Alelouya. Letènèl dèzame, le rwa de glwa de linivè, nan lè sa Seyè, men nou chita nan prezans ou. Men nou chita nan prezans ou Senyè, pou nou pale pawòl de ou Senyè, pa kite nou pale selon de nou menm, men fè nou pale selon de Sentespri ou, paske ou di si nou pa kapab pale pou ou, wòch yo va pale pou ou. E nou pa dakò Senyè pou wòch yo ta pale nan plas nou Seyè. Se poutèt sa nou dakò pou nou pale pou ou, Seyè. E ou di si nou pa kanpe pou ou e devan lèzòm, nou menm tou w ap wont pou w kanpe pou nou devan Papa ki anwo nan syèl la. Se pou de rezon sa a, Seyè, ki fè nou e pwoche bò kote w aprèmidi a pou nou kapab pale de ou, Seyè. E pou nou kapab pale, pou nou kapab di sa w di pou nou di, Seyè. E nou mande w, Papa cheri, pa kite nou wont pèsòn, Seyè, pou nou pale, fè nou pale. E pa kite nou di sa nou ta dwe di, sa nou ta vle di, men fè nou di sa w enspire pou nou di. Seyè, nou konte sou ou. Ke mesaj sa a, Senyè, e ki pral tonbe a, Bondye, e se yon plan ke li ye. E nou konnen, e plan an gen pou li pou l tonbe nan kat kalite tè. Gen tè se tè bò chemen, Senyè. E gen tè se tè wòch, e gen tè e se tè pikan, e gen bon tè tou, Senyè. E nou mande w, Senyè, ke pawòl sa a, chak moun e ki tande l, ke pawòl sa kapab antre nan lespri yo, Seyè, e pou pawòl sa e kapab travèse yo, Senyè, e konsa laglwa va manifeste. Nou konte sou ou, Papa cheri, e chak moun ki gentan ap swiv nou, Senyè, nou mande w pou w kapab ba yo pasyans, ba yo espri, entèlijans de bon konprann, menm jan w te bay Salomon bon konprann, e konsa, Seyè, pou yo kapab e tande pawòl sa. Nou konte sou ou, Seyè, nou pa priye w paske nou bon, men nou priye w nan non presye de Jezikri, a li sèl sa laglwa o syèk dè syèk. Amèn. E ke gras Bondye kontinye kouvri nou. Mwen nou salye ou trè fò aprè midi a. E se yon lye de randevou l ye pou nou kapab vini e pou nou kapab pale. E nou salye ou trè fò, ke gras Bondye kontinye kouvri ou. E nou mande w pi gwo sèvis ou kapab fè, pataje pou nou, pataje l pou nou. Paske mesaj sa a nou bezwen l rive yon kote. Nou bezwen l rive yon kote, nou bezwen pou de moun tande l, nou bezwen pou de milyon moun tande mesaj la. E nou wè tèm nan yon tèm ki sitèlman gran, ou wè li, ou wè tèm nan make, mesaj la make, e yon mesaj e pou Bishop Gregory Toussaint ak popilasyon ayisyen an. Mezanmi, se yon mesaj e ede m fè l mache, paske mwen m ap fè tout estrateji pou m kapab fè l rive nan zòrèy e mèt li. Pou m kapab fè l rive nan zòrèy mèt li, e m pase premye plan sa a la, si l pa ta rive, e nou gen yon estasyon radyo, n ap oblije rele l, e pou mesaj la kapab rive e nan zòrèy mèt li. Ede nou pataje l pou nou, ede nou pataje l. Se sèl mwayen ou kapab fè pou nou kapab ede nou pataje l e pou vwa a kapab rive pi lwen. Pito m te wè 50 a 80 milyon moun la t ap tande m, m t ap pi bon toujou. E m pa kite di w si e ti grenn moun sa yo k ap gade m, m ta pral pè pale. E sa vle di ke se yon mesaj ki vrèman fò, vrèman pwisan e se yon mesaj pou popilasyon an dwe tande l tou. E nou salye w trè fò a la glwa de Dye. E pou nou kòmanse, n ap fè lèkti pou ou, se nan Jeremi, Jeremi 18, e vèsè premye. Jeremi 18, e vèsè premye, n ap li pou ou pou rive nan vèsè 12. Seyè a pale ak Jeremi ankò, li di l konsa, Leve non, desann kay bòs k ap fè krich yo. Rive la, m ap ba ou yon mesaj. Mwen desann vre kay bòs k ap fè krich yo. Mwen wè misye t ap bay yon krich yon fòm nan twou a. Depi krich la t ap fèt la pa t byen soti. Li kraze l, li pran tè a, li fè yon lòt krich avè l jan l ta vle l la. Lè sa a, Seyè a di m konsa, Nou menm pèp ayisyen, èske mwen pa gen dwa fè sa m vle, sa bòs la fè ak tè a? Nou nan men mwen menm jan tè a nan men bòs k ap fè krich la. Tande! Yon lè mwen pran desizyon m pou m derasinen yon nasyon, osinon yon peyi ki gen wa pou m kraze l, pou m detwi l. Men, si nasyon an chanje, si li sispann fè mechanste ki lakòz mwen te move a, m ap chanje lide m. Mwen p ap fè sa m te gen lide fè la. Yon lòt lè, mwen pran desizyon m pou m leve yon nasyon, osinon pou m fè gouvènman wa a kanpe. Vèsè 10, Men, si yon nasyon fè sa ki fè m plèzi, si li pa koute m, mwen p ap fè byen mwen te fè lide fè a. Bon, kounye a, mwen pral pale ak moun peyi Jida yo ansanm ak moun lavil Jerizalèm. Men sa Seyè a voye di m, M ap pare yon malè pou nou. Mwen fè lide pou m pini nou. Se pou nou sonje, se pou nou kite move pa n ap swiv la, chache viv pi byen. Mèyè sispann fè sa ki mal. Y ap reponn, se tout tan y ap pèdi. N ap toujou kenbe tèt ak Bondye, n ap toujou fè tout vye lide ki nan tèt nou. Pawòl di Senyè. E nan lè sa a, nou pral preche, e kòm mwen te di w sa, e m konnen nou fèk kòmanse, men nou pa t ap dwe gentan antre nan bagay yo. Men etan sa prezante devan nou an, nou tou kòmanse avè l. Paske se depi premye a gentan, depi bwa a gentan pouse yon premye boujon, e depi sou premye boujon an pou nou koupe tèt li, e sa ki gen pou vini, e ki kapab grandi a, e swa l vini, l konn n ap koupe tèt li tou, oubyen l pa pouse menm. Alò mesaj sa a, se yon mesaj ke Bondye te bay pwofèt Jeremi, kote ke li te voye Jeremi ale kay yon bòs k ap fè krich. Men depi krich la t ap fèt, depi nan twou a, krich la pa t gen fòm, epi l di Jeremi konsa, men mesaj pou bay, di bòs la kraze, kraze, kraze krich la l t ap fè a, epi pran menm tè a, epi fè yon lòt krich, ba l fòm li vle. Sa vle di ke nou menm, nasyon ayisyen, fò nou kapab mete lespri nou an disponibilite, e fò nou kite twòp moun pwofite nou, fò nou kapab lave zye nou. Paske m dakò yon moun ki pa ko fè lapè ak Kris kapab egare, men nou menm k ap sèvi Bondye, nou pa ta dwe egare. M dakò yon moun k ap sèvi Bondye dwe ki p ap sèvi Bondye dwe kriminèl. Men nou menm k ap sèvi Bondye, nou pa ta dwe djèdjè, nou pa ta dwe avèg. Paske depi Jezikri te kontre avèk Batime, premye sa l te fè avèk Batime, l te ouvè je l. Jezi pa mache avèk avèg. E sa vle di ke m konnen nou pa ka kite nenpòt moun mennen nou, nou pa ka danse nenpòt tanbou. Mwen kouman m fè pa menm jan avè nou? Nou ta sipoze menm jan avè m. Mwen m pa, e pa tout tanbou k ap frape mwen m danse mwen menm. E pa tout dans m antre m ap danse ladan l san m pa konnen pri dans la. M pa, mwen se sa mèt la di m. Anvan m danse yon dans, fò m konn konbyen kòb. Fò m konn konbyen kòb dans la pou mwen si m ka danse pa a tou. Wi m ka gen kòb la tou m ka pa ka danse l. Alò nou konnen popilasyon ayisyen an nou menm, nou konnen popilasyon an se youn ki travay anpil men li pa janm manje. E popilasyon an ap ede netwaye tè a, e l ap ede plante grenn nan nan tè a, e l ap ranmase rekòt la. L ap ranmase rekòt la, men lè rekòt la bon, e l ap sanble dife, l ap fè tout travay nèt, men lè rekòt la bon, e manje a vin bon kounye a l sou tab, se gade nasyon ayisyen ap gade, l ap wè moun k ap voye kout kiyè ki pa t travay ap manje, men li menm ki te pase tout mizè nan netwaye tè a, e li pap manje. E lè tè sa a retounen pran zèb ankò, lè pou reprepare tè ankò, se pèp ayisyen k ap prepare tè a, k ap simen, k ap sekle plant, k ap rekòlte, men lè manje a rive kote pou yo manje l, yo pap jwenn manje pou yo manje. Sa vle di ke pèp ayisyen an se yon pèp ke yo itilize anpil, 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 anpil. Nou mande pou nou ta mèyè louvri zye nou e pou nou kapab mete konesans nan nou. E m p ap pale avèk yon moun ki poko fè lapè a Kris, paske depi w poko fè lapè a Kris, l ap difisil pou gen konesans, pou gen bon konprann, pou gen entèlijans. L ap difisil anpil. Paske Labib fè w konnen bon konprann, kilè yon moun gen bon konprann, se lè moun nan rekonèt Jezi se Sovè, se lè sa l gen bon konprann. Apre sa, kèlkelanswa klas ou te etidye, kèlkelanswa liv ou te etidye, toutotan ke w poko fè lapè a Kris, ou poko gen bon konprann, ou poko gen entèlijans. Paske menm lè w te milyonè, yon jou w gen pou mouri. E sa n ap fè konnen, e mesaj sa a nou te di espesyalman n ap voye l bay Bishop Gregory Toussaint ansanm avèk popilasyon ayisyen an. Alò, Bishop Gregory Toussaint, alò ou menm, ou se bòs k ap fè krich la e nou menm nou se pwofèt Jeremi, nou reprezante l. Alò sa w ap fè pou popilasyon ayisyen an, li ta sanse bon vre men l pa gen fòm. Li pa gen fòm, e m pa konn si w ap met fòm ladan l, men sa w ap fè a, e fè pèp la plede mache, kouri, moute desann, fè mach la, e sa pa gen fòm. Li pa gen fòm, sa k fè l pa gen fòm, e kilè, konbyen tan ou te fè ou t ap envite tout nasyon ayisyen an, sitou e sa 5 non de ministè, konbyen mwa ou genyen w ap fè anons sa a pase, e konbyen tan ke ou genyen ke ou voye mesaj, konbyen pastè ke ou rele ki kapab mete tèt ansanm avè w pou nou kapab mete Ayiti deyò, paske e pa sèl ou Bondye konnen, E pa sèl ou Bondye konnen, se pa sèl ou ki òm de Dye. Bon dayè, kote w rive la, l ap difisil pou w priye Bondye paske lòm plis, moun ki priye Bondye plis, se moun ki nan kòmansman, se moun ki nan dezè ki priye Bondye plis. Paske kote w rive la, l ap difisil pou w priye Bondye paske m pa kont sa avè w paske lè ou te pase yon tan nan dezè, e lè kounye a w fin rive lakay ou, ou chita, se pou w manje, se pou w bwè, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men ou poko, ou pa lapriyè pase yon moun ki poko rive, paske moun ki poko rive a tout rèv li se lapriyè Bondye pou Bondye pase avè l, men ou menm Bondye gentan pase avè w deja. Sa w ap fè la a, sa vle di ke ou se nèg k ap fè, ki t ap bay krich la, ki t ap fè krich la, men sa w fè a mal fèt, li mal fèt. E sa w fè a tou, li pa nan sosyete ayisyen an. Si w ap regle afè w an kachèt an kachèt, m pa gen pwoblèm. Si w ap mennen kanpaj, E m byen kontan avè w paske yon nèg kou wè w vin prezidan Ayiti, monchè Ayiti t ap pran yon souf kanmenm paske ou mache e lajan p ap fè w, p ap fè w vann peyi w e ou gen anpil, anpil pèp ayisyen devan w, yo ret ansanm avè w e paske w trate yo byen. Sa vle di ke si w ta vin ap dirije Ayiti se ta kanpay w ap fè nou dakò l. Men si ou p ap fè kanpay ou ap fè pelerinaj pou w inisye Ayiti nan dyab ankò, e nou dakò l, chak moun fè a kanpay yo jan vle. Men pa di w ap fè kanpay pou delivre Ayiti. Kanpay w ap fè pou delivre Ayiti a san 5 don de ministè yo pa reyini, san tout pastè pa reyini pou yo mete tèt ansanm pou nou konnen kisa nou pral chita pou nou fè. Sa w ap fè la a se lave men siye atè paske se pa sèl ou k pitit Bondye, se pa sèl ou Bondye rele, e ou pa ka delivre Ayiti. Ou pa ka delivre Ayiti. Alò gen tè a nan men w se vre, e tè a reprezante pèp ayisyen an, tout nasyon pèp ayisyen an, tout gran sa ki kapab manje yo nan men w se vre, se tè a yo ye, men ou fè krich la, krich la pa bon. Rekraze l, pran rezo sosyo a, mande tout pastè eskiz, tout evanjelis, tout apot, tout pwofèt eskiz, paske sa w fè a pa bon. Li pa bon, e pa ka tande yo tande ou, e pa ka tande yo tande w ap fè mach pou Ayiti, sa w ap fè la, e sa pa ka delivre Ayiti, sa rele pelerinaj, sa se pelerinaj w ap fè, pase nan sitiyasyon ke Ayiti rive la, Ayiti pa bezwen pèp la deja grangou deja ap mache fè yo mache nan solèy cho, e kouri moute desann, alò menm manje w pa ba yo, sa se mizè w ap fè pèp la pase plis toujou, e si w bezwen ta delivre pèp ayisyen an vre, e m ap ba w nimewo m pou w rele m, pase mwen m gen plan, m gen plan delivrans la nan men m, m genyen l nan men m deja, Letènèl bon mwen deja. Apre 5 don de ministè a, w ap gen bezwen yon lòt kategori moun ankò. M genyen l nan men m e se rezon sa a e ki plis pèmèt ke m moute sou rezo sosyo a. M genyen l nan men m deja. Alò si w vle fè premye pase a, fè l. Men mwen menm, mwen m gen plan an nan men m. M genyen l nan men m. W ap wè paj mwen an, Sèvitè Bib Kreyòl la, depi premye mesaj ke m preche, w ap wè tit la di, An nou chache antann nou paske nou pa la sou latè pou lontan. Paske Bondye fè m konnen nou pa la sou latè pou lontan, se yon penalite nou pral choute. Si penalite a gòl, nou chanpyon, si l pa gòl tou, nou elimine. Paske Bondye pran dispozisyon pou l fini avèk nasyon ayisyen, kèlkenswa peyi ou ye, kèlkenswa eta ou ye, kèlkenswa kote ou te ye, Bondye ap manyen tout. Bondye ap manyen, li konnen yo. Se gade w ap gade, e gade w ap gade, w ap tande, w ap tande tout nasyon ayisyen mouri nèt. Alò, e sa ou fè la a, ou kòmanse, m byen kontan ou kòmanse l. E se sa k fè m te fè yon bon tan silans, paske m te di Bondye konsa, lè David te antre nan batay la, e se pa t David ki te trase batay la, men David te jwenn pèp la anfas batay la. E mwen menm kounye a la, m vin jwenn nou gentan anfas pèp la deja, m dakò kounye a pou m antre nan batay la, men se wa w ye, w ap mete kò w yon kote, ou bezwen yon David ki pou kanpe avè w, mwen, m ba w tèt mwen kòm David. E pase lè w ap pale, ou di ou gen 2 gwoup de moun ki ansanm avè w, e ki anfas e k ap fè Ayiti soufri, se yon gwoup ki a sapat, sa m dakò 100%, yon lòt gwoup ki a kavat, se a ki a kòl nan kou, m dakò avè. Men nèg sa yo gon lidè, ou pa lonmen non lidè a, ou pa lonmen non lidè a, ni nèg ki a kòl nan kou yo, ni nèg ki a sapat nan pye an, yo gon lidè. Alò m pa konn si lidè nèg sa yo se li k lidè w, e si se ta li k lidè w, w ap gen pwoblèm avè m. Paske Satan le dyab, dyab k ap dirije Ayiti yo, pa lonmen non yo, èske se pou ou yo ye, ou èske se yo w ap sèvi, èske se pou yo w ap fè pelerinaj la, oubyen ou di se pou pèp? Paske premye sa m konnen ou t ap manyen se dyab Ayiti ou t ap di, ou t ap di pou nou leve kanpe pou nou mete dyab Ayiti deyò. Paske Bondye di m konsa premye kote pou nou atake se nan dyab yo avan. Depi nou fin atake nan dyab yo avan, epi kounye a la pèp la, pèp, sa yo t ap sèvi a, fòs yo t ap sèvi a, nou minote yo, nou mare yo, e yo pa ka fè anyen, pèp la nan men nou. Men san sa, m tande ou pale de gwoup a sa, moun a sapat, gwoup a kòl nan kou. Moun sa yo pa plis nan Ayiti. Sa k ap kraze Ayiti, se depi lè Ayiti te pran endepandans, gwoupman te fè reyini tout prèt di vodou, kote ke yo te touye kochon, tout moun te bwè san. Se de dyab sa yo ki te bwè san sa yo, ki se Aloupemba avèk Danmbala, se de dyab sa yo ki fè san ap koule, ki fè san ap vèse Ayiti konsa. M pa tande w pale de yo. E m tande lè w ap pale de dyab, ou konn sa k rele dyab byen. Ou pa pale de yo. Alò mwen menm, e sa m ap voye, nouvèl m ap voye bay popilasyon ayisyen an, e si pastè Gregory Toussaint ou bishop Gregory Toussaint pa pran radyo pou l mande tout 5 don ministè a eskiz, padon pou derespektan sa l fè a, depi yon moun se òm de Dye l ye, depi se pa achte figi, se pa dèyè manje, se pa dèyè zo souse w ye, pa mele nan bagay sa paske l pa vyen de Dye. Li pa mele ladann, li pa vyen de Dye. Si se zo w ap chache pou souse, antre anba l. Antre anba l, e si se manje w ap chache, chache manje, pa gen pwoblèm. Men pa di w nan afè Bondye. Paske Bondye fè m, Bondye ban m plan an klè, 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 klè. Apre 5 don de ministè a, li gen yon lòt kategori moun li di m bezwen, se de kategori moun sa yo ki pral mache minote Satan Ayiti, epi lè fini pou nou poze kandida. Nèg yo brevete twòp nan Ayiti, e pou kounye a, se e pou vakabon an chache kote pou yo mete kò yo, se pou òm de Dye dirije Ayiti kounye a. E pou òm de Dye dirije Ayiti pou nou wè. Paske nèg yo gen 200, pi plis de 200 ane y ap dirije, nou pa wè sa yo regle, se pa fòt yo. Paske chak moun ki poko fè lapè avèk Kris, li anba yon madichon. Chak moun ki poko fè lapè avèk Kris, li anba de madichon. Paske, premyèman, l ap sèvi Satan ki se yon bèt ki madichonnen, li gentan madichonnen. Dezyèmman ankò, se menm moun sa yo ki pa t kwè nan Kris la, ki te rele krisifye Kris la, e pou san Kris la tonbe sou yo ak sou pitit yo. Sa vle di ke yo anba madichon, depi yo moute sou chèz la, yo gentan madichonnen peyi a. Ayiti p ap janm debloke, paske pou l devlope, se nan tèt anlè pou l kòmanse, pou l rive anba. Si tèt anlè a pa bon, tout kò a pa bon tou. Sa vle di ke nou bezwen pou òm de Dye dirije peyi Ayiti. Nou bezwen pou sèvitè Bondye dirije peyi Ayiti. E m te di sa fwa dènye a, peyi Ayiti ap gen de sèl zam, Bib, Chant d'Espérance. Apre sa mesye, si w vle travay, Bishop Gregory, travay fè pelerinaj ou avèk pèp egare parèy ou, men pa tout moun k ap swiv ou. Òm de Dye p ap swiv ou, mwen menm m p ap swiv ou. E menm si w ta wè tout nèg desann devan w, mwen menm m p ap janm desann devan w. Mwen menm se yon madoche m ye, m pa pè pyès Aman, menm lè Aman te gwo chèf, mwen m pa pè, paske mwen se madoche m ye mwen menm. Ou wè lè yo te sakre Aman kòm gran chèf pou tout moun bese devan l, vye madoche pa t bese devan l, mwen m p ap bese devan w poutèt ou se bishop, poutèt ou se gran pastè, m p ap bese de pyès de nou ki sou rezo sosyo a mwen menm. M te di nou sa deja, m p ap bese devan nou. M p ap achte figi pèsonn, paske achte figi m pa konn kote m pral vann li, mwen m poko janm al nan yon magazen, nan yon mèlkad, nan yon kote pou m wè figi moun ap vann. E sa k wè, yon nèg ou wè k ap achte figi moun, e se zo y ap toujou ba ou pou souse, kòm chyen. Men w p ap janm gen plat nan men w. Ou p ap janm gen plat nan men w, w ap toujou gen zo pou souse kòm chyen. Ou pa mache dèyè moun, san w pa danse yon dans sanzavwa ke w pa konnen pri dans la. Ou dwe konnen pri dans la pou wè si w ka danse l. E konbyen tan pastè a, e alò si tout fwa w te gen 3, 4 mwa w t ap anonse e pou pèp ayisyen an te fòme e pou pèp ayisyen an te reyini 5 don de ministè a, sa pa t rive nan zòrèy mwen, m pa gen pwoblèm e m mande eskiz. Men l ta sipoze rive nan zòrèy m pase sekrè batay la nan men m. Sekrè batay la nan men m. Li nan men m e chache jwenn avè m. Si se yon bagay Bondye tout bon vre w ap fè, chache jwenn avè m. M se sèvitè Bib Kreyòl la e m ap ba w nimewo telefòn mwen, chache rive avè m. E si w pa fè sa, e grimas w ap fè. Paske batay la gen prensip ladan l. Batay la gen prensip, batay la gen sistèm ladan l tou. Pa jwe avèk afè Bondye. E twòp bagay pase, nou pa, twòp bagay pase nan sektè evanjelik la e moute tou, e m pa antre nan legliz nou, paske legliz nou se nou k depanse, se nou k fè kòb pou nou konstwi legliz nou, se nou k achte enstriman, m pa gen pou mwen nan bagay konsa. Men depi nou nonmen non popilasyon ayisyen an, e sitou si nou mete pati levanjil la ki se pati pa m nan mesye, depi nou mal kanpe m ap avili nou a la Bib nan men. Paske se pa sèl nou k gen. Gen 5 don de ministè e gen yon lòt pati moun ankò e lesyèl di pou nou sanble, pou nou al fè yon gwoup Ayiti e depi se kote dyab e soti nan Ayiti e pou n al bouche yo e depi se sen katolik yo tou pou n al salye yo paske se sen yo ye, fò n al salye yo. Alò nou pa konnen si y ap ka resevwa salitasyon an paske salitasyon nou pral bay la se le sang de Jésus biw. Le sang de Jésus biw tout kote k gen sen nou pral salye yo men se a le sang de Jésus biw nou pral salye yo epi si yo pa ka kenbe salitasyon an pou yo bay peyi a. Paske peyi a vann avèk dyab twò lontan. Jounen jodi a si n ap fè yon bagay an nou fè l byen. E pa vin inisye Ayiti nan dyab ankò. Paske jan Ayiti rive la, afè bay pelerinaj sa, sa e grimas li ye. Afè bagay mache nan 27 nan konbyen peyi sa, sa e grimas li ye, pèp la grangou, e jan li ye la, Ayiti se yon peyi ki menm jan avèk yon pitit ki prèske soti, pa gen afè konprime ankò, pa gen afè siwo ankò, an nou fann vant fi a, swa fi a mouri l mouri, swa pitit la mouri l mouri, an nou fann vant li, si gen lavi gen lavi, si gen lanmò gen lanmò, men pa gen afè voye lakay la. Jan Ayiti ye la, se pou nou gwoupe nou la, pou nou konn sa n ap fè, pou nou fouye men rapid rapid, pa gen afè bagay ki pral pran 10 mwa, 3 zan, 15 zan, pa gen bagay sa. Alò si se pelerinaj w ap fè, pelerinaj fò w fè anpil kote, paske pelerinaj, lè w ap fè yon pelerinaj fò w mache nan pye tout sen k genyen, pa gen pwoblèm pou mache nan mezi tout peyi ki gen Ayisyen, e pou w fè pelerinaj ou, fè pelerinaj ou, men pa di w ap regle afè Bondye, paske pèp Izrayèl la pa fè sa w t ap fè la. Sa w ap fè la pa ekri nan Labib. Sa w ap fè la pa ekri nan Labib, sa se ou k vin avè l, mwen m pa wè l nan Labib. E mwen m li Labib de Jenèz a Revelasyon m pa wè l. Pèp Izrayèl te rive devan miray Jeriko, yo te di pou yo fè 7 tou miray la, m dakò sa. W ap fè tout pèp ki bezwen li Ayiti libere, w ap trase yon randevou avè yo pou n al reyini Ayiti. Pou n al reyini Ayiti, epi pou nou konn sa n ap fè. W ap rele 5 doyen ministè yo pou nou reyini epi pou nou konn sa nou pral fè. Paske rezilta a nan men nou mesye. Kik moun ki poko fè lapè a Kris fache, kik yo pa fache, rezilta a nan men nou. Rezilta a nan men nou menm òm de Dye. Rezilta a nan men 5 don de ministè a. Se nou k pou bay lapè, paske te gen yon bagay ki te tonbe an Babilòn, wa a te tonbe ap maltrete moun anba kout baton, wa a te soti pou l touye tout moun, epi Dànyèl te mande yon delè pou l al pran Chadrak, Mechak, Abednego, pou yo pote yon solisyon, pou yo pote yon rezilta bay pèp la, e yo te pote l bay wa a vre. Nou menm tou mesye, depi nou mete tèt nou ansanm, depi pastè koumanse rekonsilye avèk pastè, predikatè koumanse rekonsilye avèk predikatè, legliz koumanse rekonsilye avèk legliz, n ap pote solisyon bay pèp la. N ap pote solisyon ba yo. Men sa w ap fè la pa gen solisyon. Krich sa a mal fèt. Al gade nan Jeremi 18, w a wè sa w ap fè a, ou mal kòmanse l. Kraze l. Kraze sa w ap fè a. Kite sa w ap fè a. Regwoupe nou ankò. Renonse, renouvle apèl la ankò. Rele tout pastè kòlèg ou yo. Rele tout pastè, tout evanjelis, tout apot yo. Rele 5 de ministè yo pou nou pote solisyon. Nou kapab mesye, nou kapab. Mesye nou kapab, se paske nou pa ini ki fè Ayiti ap soufri konsa. E paske se legliz pa nou ki pi bon. Se paske se relijyon pa nou, e paske se doktrin pa nou ki pi bon. E nou pa ini vre. Se sa k fè dyab la ap brevete konsa, paske depi yon kote gen divizyon pa gen avans pou li. Yon peyi ki pa gen tèt ansanm pa gen avans pou li. Yon nasyon k ap viv ki pa gen tèt ansanm pa gen avni pou li e jan w kòmanse l la ou gentan mal kòmanse l paske w pa gwoupe w jwenn kèk kòlèg ou avè w e men e pa sa. Si w kite kòlèg ou yo ka voye w anyen Bondye pa konn de yo. Paske ou gen dwa gwo pastè gwo bishòp men m konnen Bondye pa konnen w menm non w Bondye pa wè nan lis la. Alò pèp la konnen w kòm bishòp, pèp la konnen w kòm gran pastè, kòm gran apòt, kòm gran evanjelis epi Bondye pa konnen w. Bondye pa konnen w. Se sa k fè w dwe chache tout. Ou dwe lanse apèl la bay tout moun. Ou dwe lanse apèl la bay tout moun pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou chita nan yon tab wonn, pou nou konn kisa n ap fè. Ou pa ka parèt ak ray ou konsa. Ou wa se vre, men ou pa ka genyen batay la. Wa Akab te kanpe devan pèp la, e Golyat ki te devan l nan, se pa Akab ki te touye l, se yon David ki te touye l. E mwen kot m ap pale avè w la, mwen tout wòl David yo, mwen se m jwe tout nèt. Tout wòl Jozèf yo, m jwe tout wòl. W ap jwenn Jozèf setyèm pitit, mwen menm mwen se setyèm pitit manman m a papa m tou. E se sa k fè mwen m pa pè mache, m pa pè mache pran dyab nan kòlèt, m pa pè kanpe nan nenpòt tou kote k gen dyab pou m mete yo deyò, pou m milote yo, pou m lage dife sou yo, paske m resevwa manda pou sa. M resevwa manda pou sa, m resevwa pouvwa pou sa. M resevwa pouvwa pou sa, non sèlman m pa pral pou kont mwen. M pa prale pou kont mwen paske m te di sa Bondye pa kwè nan yon sèl grenn moun. Men si l te kwè nan yon sèl grenn moun, lontan m te kòmanse milote Satan Ayiti. Paske m gen pouvwa. M gen manda pou yo deja, Bondye konn sa l mete anndan m. E si m pa pè dyab, e pa nou menm mesye m pral pè. Si m pa pè baka, e pa nou menm pastè m pral pè. Pa pa janm met sa nan tèt nou, ke m pral pè, pa janm met sa nan tèt nou, si nou ta rele m al preche legliz nou, nou konnen m pral tranble devan nou. Retire sa nan lide nou. E menm Bondye m pa pè. M pa pè Bondye paske m ap fè afè m byen. E Labib di sa klè tou, moun ki gen Lespri Bondye nan li menm, Bondye l pa pè. Mwen m pa pè Bondye paske m fè afè m byen. Tankou kounye a la yo ta rele m la yo di m Bondye deyò a, m ap soti pou m al kontre avè l paske m pa ka pè l paske m pote l anndan m. M pa ka pè sa m genyen, m ap pè sa m pa genyen. On moun ou ta wè ki pè Bondye se paske l pa gen Sentespri nan li, li pè Bondye, l ap viv nan peche, li pè Bondye. Men òm de Dye ki gen Sentespri Bondye nan li, li pa ka pè Bondye. Depi w ap tranble devan Bondye, ou poko kwè, ou poko, depi w ap tranble devan moun, w ap tranble lè w wè on chè gen 10.000 moun, 15.000 moun w ap tranble, poko, Bondye poko rele w frè m. Bondye poko rele w, paske lè Bondye rele w, premye sa l met nan ou, li met yon pouvwa nan ou. E sa l di nan Ak dezapòt premye, li di lè Sentespri a va desann sou ou, wa resevwa yon pouvwa. Lè sa a wa sèvi m temwen an Jerizalèm, an Samari, an Jide, jis nan dènye bout latè. Sa vle di ke m pa gen pwoblèm pou m pale la pou vwa m rive nan dènye bout latè, nan dènye zòrèy ki gen sou latè, paske m gen pouvwa anndan m. M gon pouvwa anndan m, m gon onksyon anndan m. Ebyen pa gen nèg m ap pè kanpe devan w pou m preche w levanjil. Pa gen, kèlkeswa dimansyon, kèlkeswa wotè w, m p ap janm pè pou m preche w levanjil, paske sa Bondye met anndan m nan, menm lè m pa ta vle pale, l ap eksite m pou m pale. Chrishell, bagay w ap fè a Bishop Gregory Toussaint pa bon, kraze l. Si w pa kraze l, w ap inisye pèp la nan dyab. E si pèp ayisyen ap mache dèyè w, e paske se bègwè yo ye, je yo pa lave. Mwen mèt te peye m dè milyon dola pou m mache nan kanpay avè w, m p ap mache avè w, m pral mache avè w vre, se lè m gade m wè w rele 5 don de ministè yo, epi w reyini ansanm avè nou, epi kounye a la nou pral konn kisa pou nou fè, m ap ka konprann ou. Men sa w ap fè la, ou mèt t ap peye m dè milyon, dè milyon dola, e sa pa enterese m paske w ap inisye yo san konnen. W ap inisye yo san konnen. E kamera mond envizib la sou yo san konnen. Y ap pran, y ap pran nan pyèj san konnen. Men se pa mwen menm. Paske la, e paske e mèt ki rele m nan di se pou m rete sou brigad mwen, se pou m, e pou m veye tankou sèpan. Se pou m veye tankou pijon. Mèt ki rele m nan di m, piga m egare. Piga m wè moun fè wonn mwen menm pou m fè wonn tou. Piga m wè moun ap swiv moun pou m swiv moun tou. E sa kwè m di, e sa kwè m di m p ap swiv pyès pastè sou rezo sosyo a, m p ap swiv pyès evanjelis, m p ap swiv pyès pawòl ke nou te di, m pa kopye sou nou pyès. Paske m wè si m ap kopye sou nou, m ap rive nan wout m p ap ka rive. Paske n ap kòmanse byen n al gaye nan chemen. E m toujou di m pi renmen, m pi renmen, m pi renmen antre nan yon batay pou kont mwen ke m antre a moun. E n ap jwenn sa nan Labib, w ap wè valè mizè Lo te fè Abraram pase, paske Abraram te ko, paske Abraram te gen Lo ansanm avè l. Pito Abraram te pou kont li. Nèg yo kenbe Abraram, nèg yo sezi Abraram. E pa de peripesi, e pa de mizè e Abraram pase anvan pou l rejwenn Lo, pou l al chèche Lo. Pito Abraram te pou kont li. Ou menm predikatè k ap swiv moun k ap preche, pito w te mande Bondye mesaj pa w, paske w ap devye nan wout. W ap devye nan wout. W ap rive yon kote ou p ap ka avanse ankò paske se moun w ap swiv. E Labib fè m konnen tout moun k ap swiv moun ou p ap rive. Tout moun k ap swiv moun ou gen pou devye. Pase gon kote, gon kote lòm nan rive, li konnen kote sa l t ap rive, l ap pouse zèl l ap vole, e men ou menm kounye a w pa t konnen si te gon kote pou w te rive pou w pouse zèl pou w vole, se gade w ap gade, ou wè ou rive ou pa ka travèse. Al nan lapriyè mesye. Al nan lapriyè. Mwen sa m ap di la se lapriyè k montre m yo. Se sa, e lapriyè k fè m konnen yo. Si m t ap swiv de nou, m pa t ap pale tankou nou. Si m t ap swiv de nou, e m t ap kanpe nan menm bò avè nou. Men nou wè m pa kanpe nan menm bò avè nou. M gen yon lòt lin m ap swiv. M gen yon lòt mach m ap swiv. M gen yon lòt pawòl. Pase lè m gade mach sa a pou 2 milyon Ayisyen, pou 2000 Ayisyen mwen k ap swiv, m ta lage kò m ladann tou. Men mèt la di fò m poze kesyon avan. Fò m poze kesyon avan. Èske 5 don ministè a te gen yon nonb de tan ki te gen yon anons ki t ap fèt? Èske te gen yon chita pale ki te fèt avèk tout sitwayen, popilasyon ayisyen yo? Apre sa, si ou pa t tande pa genyen, li di m pa mele nan bagay konsa. Mwen jiska mentnan, m pa janm konn si te genyen, pa genyen. pa janm konnen si te gen, pa gen, paske mwen mesaj rekonsilyasyon sa yo, mwen kòmanse avè l lontan, se paske m te kanpe, epi Bondye vin ban m yon revelasyon, li di si m pa vle pale pou mwen, l ap pran tout sa m genyen, epi l ban m de, li ban m, li fè yon kwa ankò, li di si m pa preche pou li. Sa vle di ke, lè w wè m vin retounen la chak jou m an dirèk, chak jou m an dirèk la, se pa fòt mwen. E m te vle fè l yon jou wi, yon jou non, mèt la redi m rekontinye chak jou ankò. Chak jou ankò, m rekontinye. Kòm m te gentan bay, m te gentan bay anons la. E m te di yon jou wi, yon jou non, m ap respekte pawòl mwen pou semèn sa. Men lòt semèn se chak jou m ap an dirèk. Menm si m te jwenn 2 moun chak jou m ap an dirèk. Menm si m te jwenn yon moun chak jou m ap an dirèk. Menm si m pa t jwenn yon moun chak jou m ap an dirèk, paske gon bagay ki pral pase nan mond la. Gon bagay ki pral pase nan mond la. Gon bagay ki pral pase menm jan avèk lè Aman, lè Aman te pran detèminasyon pou l te fini avèk nasyon jwif la. Bondye pran detèminasyon pou l fini avèk nasyon ayisyen. Nou fè twòp. E kèlkelanswa kote w ye, y ap manyen w. Men mwen menm m ap fè tout sa m kapab konnen e pou m kapab fè vwa m rive e kote l ta dwe rive. E si Bondye gen konpasyon pou mwen menm avèk fanmi m, l a gen konpasyon pou mwen menm avèk fanmi m, men m ap kanpe. Men depi se nou menm ki kanpe, nou pa vle, nou pa vle pou mesaj la avanse, nou pa vle fouye men nou nan pat la, ebyen kite m di w, Bondye ka delivre fanmi m, li ka delivre tout moun ki vle ede vwa m rive pi lwen. Men depi se sa k kanpe, ki pran pòz yo pa nan anyen an, Bondye ap pete fyèl nou. Paske jan Ayiti ye la pa gen net. Jan Ayiti ye la, pa gen moun k ap vin pran pòz Lawodise l, k ap vin pran pòz legliz Lawodise l, li pa ni byen, li pa ni pou mal, li nan mitan. Pa gen bagay sa a la. Pa gen net la, swa w cho oubyen w frèd. Swa w cho oubyen w frèd, pa gen tyèd la. E Bondye pa sèvi a tyèd, Bondye vomi tyèd. Li di swa w cho oubyen w frèt, men depi w tyèd l ap vomi w. An nou antre nan batay la, batay la gentan kòmanse deja. Men se sèlman m bezwen konnen e teknik batay la. Pase mwen m pap antre nan batay san pa gen teknik. M pap antre nan batay se lè ke 5 don de ministè a pa di yo reyini. E mwen menm kote m ap pale avè nou la, e m pa bezwen anpil. M pa bezwen anpil, 32 moun senpleman, 32 òm de Dye m bezwen. M bezwen 32 fanm de Dye. Ou mèt kite pastè a fè tout pelerinaj li, si tout fwa tou, li mèt te gen 20 milyon devan l, avèk 32, avèk 32 òm sa yo m ap genyen, m ap kanpe anfas li e m ap mete l an defi, menm jan Eli te mete wa Akab an defi a. M ap mete l an defi. Nou pral fè menm ofrann ke Eli te fè avèk pwofèt Baal yo. Epi pou nou wè kote fòs la ye. Pou nou wè si se mwen k nan manti oubyen si se nou k nan manti tou. E sa kwè ou gentan gen ekip deja, ou pa vle chèche jwenn mwen, degaje w avèk ekip nou. Mwen m moute rezo sosyo a, m pa bezwen anpil. M pa bezwen anpil e 32 moun senpleman m bezwen. 32 òm de Dye. 32 fanm de Dye. Sa kwè m di sa nan 32 a gen anpil k ap mouri ladan yo. Nou pral nan batay nou nan 32 a, men gen anpil k ap mouri ladan yo. Men ap gen chape. E sa kwè m bezwen. M bezwen pou vwa m ta rive pi lwen. Nou pral nan batay, nou pral mete dyab deyò Ayiti. Men Bondye fè m konnen gen plizyè nan nou dyab ap manje. Lè w vin byen gade mwen menm m ka youn ladann tou men m pa gen pwoblèm pou m mouri pou peyi a libere. Mwen m prale. Pase si m abitye mete yo deyò pou kont mwen, si m jwenn moun se 4 fwa pi mal. M sonje gen yon bòkò Sendomeng. Gon bòkò Sendomeng li bezwen konvèti, li pa la jwenn yon pastè, pastè a rive lakay li, li wè twòp bagay, li di non li pap boule yo pou kont li. Epi malchans pou dyab yo, li kontre avè m. Li kontre avè m, li kontre avè m, li di m sa, li di li bezwen konnen kiyès ki reskonsab legliz nan tèl zòn, tèl zòn, m di se mwen menm. Sa w vle? Misye di m se yon peristil li bezwen pou y al priye pou li pou met dyab deyò, pou m al chache legliz. M di m pa bezwen legliz. M di m pa bezwen legliz. Si m al nan chache legliz twòp tan mennen m. Lè misye mennen m, m priye anndan kay la, m minote tout ti baka, tout ti dyab. Epi depi se sa misye te gen, m met tout deyò epi m met dife sou yo epi m priye lakay la lapè. Pa nan radotè a dyab. Ou wè m te, ou wè m te ba yo dat pou m ba yo manje, lè pou lè manje rive, m di pou y al manje sa k anba raje k pa bon an. Sa lè w fin fè l anba raje, ou pa vle pase bò kote l la. Se li m te voye dyab manje. Alò m pa gen bèl lè a dyab. E sa k fè lè m wè Bishop Gregory Toussaint pale m de moun ki a sapat, li pale m de moun ki a kravat, li pa pale m de dyab yo, mwen, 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 mwen m revòlte, paske mwen se dyab yo m bezwen, m pa nan pwoblèm avèk moun mwen menm. M pa nan pwoblèm avèk moun, men m nan pwoblèm avèk dyab yo mwen menm. Ou mèt kenbe, ou mèt, ou mèt kenbe pou dirije moun a sapat yo, moun avèk kòl nan kou yo, mwen renmèt mwen, renmèt mwen dyab yo. E m ap bezwen kèk moun tou, m ap bezwen kèk òm de Dye, kèk fanm de Dye, fè yo rejwenn avè m. Fè yo rejwenn avè m, mwen menm, mwen m ap dirije dyab yo. M ap, m ap, m ap, m ap, m ap, m ap mennen yo. M ap minote yo. M ap met dife sou yo mwen menm. M bezwen, m bezwen sa, m bezwen kote tè a, kote chouk la pi rèd la, e la mwen m kanpe. Wi. Pase lè, lè, lè Jida, lè Jida te tou, te al vann Jezi Kris, se pa t konsa. Se Satan ki te antre nan tèt Jida ki fè l te vann Jezi Kris. Ki fè l te livre Jezi Kris. Gen moun ki a zam nan men yo, k ap touye moun, se pa fòt yo. Se espri bwè san an, se espri a loupenba ki nan tèt yo, se espri danmbala ki nan tèt yo. Depi lè a rive, ou mèt pa anto, y ap tire w. E gen, e, e, e gen nèg k ap, gen nèg ki fin tire yon moun, li fè nwit la l pa dòmi paske lè sa dyab la fin ale. Li fè nwit la l pa ale paske sa l fè a l pa ta dwe fè l. Pou ki rezon? E dyab la pran tèt li. Ou pa wè lè Jida fin livre Jezikri bay, menm Jida remò pran li pann tèt li. Epi kounye a w ap pale ou pa nonmen non dyab. Anben e pou w yo ye. Se pou yo w ap travay. Si se pou yo w ap travay, parèt klè. Si se pou yo w ap travay, parèt klè, men pi devan ou pral gen pwoblèm avè m paske m pral minote yo. Pi devan m pral mete yo deyò. Se la ou pral gen pwoblèm avè m. E si w pa ta vle m mete yo deyò, m ap, m ap, m ap di w pare de bèf, m ap pare de, de ofrann. Epi sa k voye dife a, pou yo wè, paske mesye, m, m, piyay la fini. Piyay la fini, depi w wè m moute rezo sosyo a la, m gen 13 ane nan ministè, ou wè m pa t janm moute, si w wè m moute la, e, e, sous piyay la fini. Sa nou te konn ap fè nan, nan, nan levanjil la, e, e, m ba nou defi pou nou, pou, pou nou kontinye refè l ankò, m ap avili nou avèk Bib nan men. E pou vakabon, pou chache vakabon parèy li. M ap avili nou mesye. E e sa k fè, paj mwen p ap janm ka rive lwen pase lè m moute rezo sosyo mwen m pa vin chèche abòne. M pa vin chèche abòne, si abòne a vini mèsi. M pa vin chèche pèp. M pa vin chèche, m pa vin chèche manje sou Facebook. Pase depi sou 12 ane m reskonsab tèt mwen, m ap manje, m ap bwè e m abiye, m viv tankou tout moun. Menm jan pitit tout moun moute avyon, mwen pitit pa m moute avyon tou. Menm jan madanm tout nèg moute avyon, madanm mwen moute avyon tou. Menm jan tout nèg e moute avyon, mwen moute avyon tou. Ay, e, e, e pa foli m genyen. E si manje a ka soti sou YouTube, sou Facebook, pa gen pwoblèm, men m p ap chache manje. M nan Chili la, tèlman m travay di, m, m, m konn fè, m konn fè plizyè mwa. M pa janm dòmi ni lajounen ni nannuit, m ap travay lajounen kou nannuit. M travay lajounen nan yon enplès, e nannuit, e mesye yo m t ap travay la se nan yon bagay kouran, e pou m al fouye tou poto kouran. E tou poto kouran m ap fouye 2 mèt, gwo poto kouran nou wè, nou wè k plante yo. E m konn pase nwit la m ap travay nan Chili, lè m, lè m leve dlo m pote fè glas. Dlo m pote tounen glas e m fè nwit la, e se pa yon sèl nwit. Gen de pafwa m fè 3 jou m ap travay lajounen kou nannuit, rad sou mwen fè glas, solèy fonn li. Dlo, dlo m pote pou bwè fè, fè glas. Sa vle di ke m konn sa k rele travay. E pa, e, e pa manje m vin chache sou, sou rezo sosyo la. E si ta gen yon nèg ki travay pi di nan Chili, e, e m ap bay tèt mwen. M ap bay tèt mwen paske travay m fè nan Chili m pa kwè gen Ayisyen k fè l. Dòmi anba nèj. E, e, nèj, e pa, e pa ti nèj piti. 2 0.5 0.2 Wi nèj m ap leve m te rad mwen fè fè nèj kouvri l valiz m pote nèj kouvri l e dlo m pote fè glas e m ap travay poukisa sanm cho e m ap travay epi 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 gen de pafwa lè m santi bagay m konn kreye yon fason m limen yon ti dife pou m chofe pou m deglase glas ki sou mwen. Sa vle di ke mesye nou pa bezwen wè m vin la m pral achte figi nou. Nou pa bezwen wè m vin la pou kay nou m pral achte figi nou. Nou pa bezwen wè m vin la pou tit nou m pral achte figi nou. Nou pa bezwen wè m vin la pou popilasyon nou gen devan nou m pral achte figi nou. Retire sa retire sa nan lide nou. Retire sa nan lide nou, retire sa nan san nou, pa janm met sa nan san nou. Se òm de Dye nou ye n ap fonksyone a respè. Se òm de Dye nou ye, n ap met tèt nou ansanm pou nou travay. W ap respekte m, m ap respekte w. Men si w ta pran, si w ta pran pòz poutèt ou se gran pastè, ou se gran evanjelis, ou se gran bishòp, ou se gran apot ou ye, w ap vin pase sou mwen pou w pran figi m pou w pase l nan fatra, monchè m ap moute sou ou. M ap moute sou ou a la bib nan men m ap fè w wont. Pa, m ap fè w wont. E sa kwè, e sa kwè m bay tout karyè kote m pase mwen menm. Kote m bay tout, m bay, m bay temwanyaj mwen, tout kote m pase m mache tèt wo. Pa gen moun k ap vin bese karaktè m. Pa gen moun k ap vin bese karaktè m, pa gen moun, pa gen moun ki pral di, ki pral di m fè sa m pa konnen m fè. E sa kwè m se yon nèg, m mache sou 13 m pa pile 14. E sa kwè yon nèg kanpe byen lè w ap fè yon bagay nan non, nan non Bondye, nan non popilasyon kanpe byen. Pase mwen m la m se defansè, m se defansè Bondye m ye, m la pou m defann travay Bondye. M la pou m defann pèp Bondye. M la pou m, m la pou m pale pou Bondye tou, m la pou m mouri pou Bondye. M la menm si nou te mèt te bloke paj Facebook, YouTube mwen, sa pa enterese m. A Bondye nap jwenn pase pase paj la se paj Bondye li ye sa kòm te di e tout sa nap jwenn se sèl afè pam nap jwenn sou li nou pa gen dwa jwenn yon bagay yon lòt bagay sou li paske se paj pam Bondye relem poum pale sou yon paj map pale nou ta bloke se a Bondye nap jwenn e map di nou sa klè popilasyon ayisyen menm si nou pa avèm menm si bishop la pa ta avèm Sa pa enkyete m, sa ka, sa ka fè m pran tan, men m ap rive kanmenm. M ap rive kanmenm, menm si, menm si m ka pran tan nan wout la, m ap mize vre. M konnen m ap mize, men, m ap rive. M ap rive mwen menm. E menm si, menm si nou menm nou pa ta mete tèt nou ansanm pou pèp Ayiti, pou pèp ayisyen ta chanje, pou Ayiti ta chanje, Bondye ap ban m lapè pou mwen menm ak fanmi m. Men nou menm n ap viv nan, nan boulvès, nan tristès, nan kalamite, paske, paske chay la te atè a nou pa t dakò mete men ladan l. Se sa k fè m di w pi gwo sèvis ou ka rann mwen e pataje pou mwen. Pi gwo sèvis ou ka rann mwen e pataje pou mwen, paske m ap, m ap chèche kèk grenn moun Bondye mete pou m chèche sou entènèt la la. Ebyen petèt m ap chèche yo la vwa m poko rive, men m ap chèche yo. M ap chèche ekip mwen. E m ta vle pou nou chak ki la konnen ekip nou. Konnen nou menm pèp ayisyen, nou menm nou se ekip nou ye, nou se yon sèl ras, yon sèl pèp, yon sèl nasyon. An nou mete tèt nou ansanm. Mesye pastè yo pa di se legliz nou ki pi bon, si legliz nou pi bon al nan syèl avè l, pa kite sou tè a. Legliz ou a pi bon sa w ap fè avè l sou tè a, al jwenn Bondye, bann mantò, bann magouyè. Bann mantè, bann magouyè, kouman nou fè konnen legliz nou pi bon? Pa gen legliz ki ko sonde. Daprè Revelasyon 3, daprè 1 Korentyen 3, daprè 1 Korentyen 3, poko gen legliz ki sonde mesye bann magouyè. Legliz nou an bon al nan syèl avè l. Daprè 1 Korentyen 3 vèsè 10 a 15, travay la ap sonde avèk dife l poko sonde, bann magouyè. Pa di relijyon pa bon. E pa, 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 e pa, pa di dotrin pa bon, byenke relijyon e Jezikri, pa di dotrin pa bon, pa di e dotrin pa nou k bon, bann magouyè. Aprann labib, etidye nan labib mesye. Pa gen travay ki ko sonde. Jezikri poko sonde travay. Bon si, si travay ou a sonde, si travay ou a sonde l bon sa w ap fè sou latè avèk legliz ou a? Bann magouyè. Se sa k wè y ap pete fyèl nou anba prazon. E sa k wè, e sa k wè yo p ap rele nou pou n al preche nan legliz yo, paske e wòch n ap voye, nou pa preche levanjil, e grimas n ap fè. Aprann preche levanjil, al sou jenou nou pou nou aprann preche levanjil. Mwen sa, sa n ap preche sou rezo sosyo a, mwen m pa wè l nan labib pa m nan, m pa wè l. Afè nèg la ap di legliz pa l pi bon, se li ki bay lasèn pi byen, mantò. Manti. Lè, lè Jezikri te, lè Jezi, nan, nan Matye 16, lè Jezikri t ap pa, poze disip yo kesyon, li t ap mande kiyès mwen ye, genyen ki te di se Eli ou ye, genyen ki di se Jan Batis. Eli pa t yon vòlò, Jan Batis pa t yon vòlè, tout nèg sa yo te òm de Dye yo te ye. Men, se Pyè ki te di se Kris la, Pitit Bondye a ki nan syèl la. Wi, Pyè te bay vrèman repons la. Men Jan Batis pa t yon vòlò. Eli pa t yon vòlò. Ou ka bay sentsèn nan yon sèl vè, ou bay li jan Bondye mande l la. Men sa ki bay li nan de vè a, e, e li bay li byen. Sa ki bay li nan, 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 nan plizyè ti vè a, li bay li byen tou. Tout bay byen. Men ou menm, vrèman sa Jezikri man, kite yon sèl vè. Men, e, e, lè m ap, lè m ap analize, moun ki bay li nan yon sèl, nan, nan plizyè ti vè a, li pi bon toujou, paske legliz jan legliz ye a, e, e, legliz divize, nou pa ini vre. Legliz ki bay li nan yon sèl vè a, e sou lafòm, men nou pa ini anndan legliz la. Gen nan nou menm, gen nan nou menm lè ap kouche madanm lòt epi nap bwè, nap bwè nan yon sèl vè e grimas nap fè, yon sèl koup la vle di inite. Nou pa gen inite anndan legliz la. Komite pa gen inite. Epi nap bwè nan yon sèl vè. Bon gen moun ki tèlman, ki tèlman fisèl, li konn ap bwè nan vè a lèl gadel wè moun nan kole bouch li nan sa li vire, li vire koup la lal kole bouch li lòt bò. Sa nap fè la bay non sèl vè a e e nou pa di pa bay men si pa gen inyon e grimas nap fè mesye e grimas nap fè e nap rale madichon Bondye sou nou e lasèn pa gen afè la sentsèn pa gen afè de de jan w bay se jan w pran k konte se jan se jan w pran sentsèn nan e li k konte e pa jan w bay li nenpòt jan w bay li li bon se jan w pran nan ki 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 pral ki pral ki pral fè efè sou ou. Ke jan w pran nan. E mesye map mande pou nou chèche konnen ekip nou. E tout sektè evanjelik la an nou mete tèt nou ansanm nou nan ekip Daniel te konn ekip li. E Moyiz te konn ekip li byen ke e Moyiz te konn ekip li men e yo pat konnen Moyiz te nan ekip byen petèt nou ka nan ekip nou nou pa konnen zafè nou. Nan sektè evanjelik la nou pa konnen zafè nou men lesansyèl moun ki pou konnen m nan konnen m la. Men menm si, menm si yo pa t resevwa Moyiz, lè, lè Moyiz te, te, te al vizite pèp Izrayèl la, li, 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 li te jwenn, li, li te jwenn yon pèp t ap gou, t ap bimen nasyon l nan. Enhen, t ap bimen yon Ebre byen bimen. Epi l kenbe l, li touye l. Li touye pèp ejipsyen an. Epi menm kote a, nan demen si Dye vle l tounen, li jwenn de, de Ebre ap goumen, li di se frè, e frè avèk frè nou ye, e poukisa n ap goumen? Yo di kilè w te chèf? Ou be, ou bezwen touye nou menm jan w te touye lòt la. Epi sa vin fè Moyiz e pèrez, li kouri. Moyiz te konn ekip li, men yo pa t konnen, yo pa t konnen Moyiz te nan ekip yo. Mwen mesye m nan sektè evanjelik la menm si w pa konnen menm si nou pa konnen m zafè nou men mèt la konnen m nan sektè evanjelik la mèt la rele m e e l vyole konfyans mwen paske m pa t vle li di li di si m pa vle travay pou li l ap pran tout sa m genyen epi di si m vanyan pou m pa travay pou li mèt la konnen m pèp la pa t konnen Moyiz men Bondye te konn Moyiz al final Moyiz vin devni lidè pèp la. Jounen jodi a nou ka pa konnen m lè w vin gade pi devan mwen k lidè nou. Mwen k ap moutre nou kòman pou nou fè levanjil. Mwen k ap moutre nou kòman pou nou prepare etid. Mwen k ap moutre nou kòman pou nou preche pi devan. Paske depi mèt la rele m, sektè evanjelik la pi devan m pral moutre nou mesye. M pral moutre nou pi devan lè yon nèg ap bay manti pou nou konnen. M pral moutre nou pi devan lè yon nèg ap pale avèk yon move zespri pou nou konnen. M pral moutre nou pi devan lè yon nèg ap pale avèk pawòl filozòf pou l pran tèt nou pou nou konnen. M pral moutre nou. Men jounen jodi a n ap kite tout moun mennen nou e pa fòt nou paske nou pa gen lidè k pou mennen nou. Mwen menm tou yo te kòmanse mennen m byen, men lè m vin gade m wè jan y ap mennen m, m wè l okontrè atravè labib, epi m pran jenou m. Epi Bondye kòmanse moutre m pa. Bondye kòmanse moutre m kèlke bagay e m wè m te nan erè, byenke m fèt nan levanjil, m wè sa nèg yo ap moutre m nan pa t levanjil Kris la vre. Ou menm kounye a la ou ka konnen w nan levanjil Kris la frè m. Ou ka konnen w nan levanjil Kris la, ayayay. Ou ka konnen w nan levanjil Kris la epi frè m ou pa la non. Ou ka konnen w ap byen pase epi w pa la. Menm jan medam yo gen yon sistèm, medam yo gen yon teknik yo konn anplwaye, ou menm ou konn konnen w, ou si w pa konnen ou konn konnen w byen konekte epi poutan w mal konekte, koneksyon an pa fèt vre. E tout reyaksyon ap fèt, tout, tout, tout sa, tout mouvman ap fèt men koneksyon an pa fèt. Medam yo konnen sa m ap di a. E gen de pafwa ou ka konnen w nan levanjil w ap vole ponpe epi koneksyon an pa fèt. Ayayay. Gen de pafwa ou ka konnen w se gwo dyak, gwo pastè, gwo evanjelis ou konnen w anndan Bondye epi koneksyon an pa fèt. E ou rete e si w pa gen bon lespri sou ou pou w vin konnen ke koneksyon an pa fèt. E w ap pase yon tan an ven frè m. Ou la vre, w ap fè tout sa w konnen, w ap pran plezi w vre, epi fi a konnen nan li menm, li fè kòmsi koneksyon an fèt epi pa gen okenn koneksyon k fèt. Ou konnen w ap benyen nan basen an frè mwen, epi lè w gade w kite basen an jan basen an te ye a, basen an tou pwòp e w konnen w ap sal basen, e bagay ki mal mesye. Ou pa konnen w konekte nan levanjil, epi ou konnen w la vre, w ap byen pase nan levanjil, epi epi w pa konekte. Ebyen se konsa l ye la mesye. Se konsa l ye, sa kwè menm si m te gen de twa grenn moun anba paj mwen m santi m fyè, m santi m kontan. Paske nan sa m ke Bondye moutre m, m a moutre yo tou. Paske Bondye pa gen pwoblèm adorasyon, Bondye pa gen pwoblèm louwanj, paske Bondye gen zanj k ap adore l, Bondye pa gen pwoblèm pou l ta vin peri lemonn antye epi se 3 grenn moun, se 10 moun, se 15 moun ki sove, Bondye pa gen pwoblèm moun. Gentan gen 144 000 moun ki pa ka pèdi ankò. 144 000 moun sa yo gentan gen, gentan gen mak, gentan gen fwon yo make avèk mak Sentespri, yo pa ka pèdi ankò. 144 000 moun, plis 24 vyeya, plis 4 granmoun, plis lame zanj yo. Bondye gen moun. Ou pa degaje w pou w antre lakay Bondye, zafè w. Ou pa degaje w pou w tande levanjil ki kapab ede w avanse, zafè Bondye. Men sèlman, e la mizèrikòd Bondye mete m pou m preche. Li mete m pou m ejekte kèk bagay ki pa t genyen sou rezo sosyo a. Li rele m pou m ejekte kèk mesaj ki pa t genyen. E m gen anpil bagay pou m fè la toujou pou m montre nou. Li rele m. E si yo te konn preche sou rezo sosyo se pa mwen Bondye t ap rele. On nèg k al lekòl sou 13 ane, se pa mwen l t ap rele men pa genyen yo. Men kòm Ana di, e kòm nan 1 Samyèl premye, 1 Samyèl premye Ana t ap pale, li di nan lapousyè il retire les pauvres, du fumier il retire l'indigence. Sa vle di ke mwen m se yon pov mwen ye, Bondye ka retire m. Li ka retire m nan fatra l fè m ap pale sou rezo sosyo. Se mwayen sa l te kapab parèt avè m. Paske gen nèg depi nan fanmi l leve l tou parèt. Gen nèg depi nan fanmi l, depi nan lekòl li te ye, nèg sa tou parèt. Sa vle di ke nèg sa pa fè Bondye pase mizè, nèg sa te tou parèt. Men tankou yon vye mwen menm, monchè l pase mizè avè m anpil. E m esplike tout karyè, tout pèripesi m pase, m pa gen yon vye dosye sou non m. Bondye pase tray avè m, Bondye envesti nan mwen. Lè w ap gade depi sou 12 ane m pran reskonsablite m e m bay non m konplè, m bay tout zòn kote m soti pa gen yon nèg ki ka fè yon vye kòmantè anba paj mwen. Bondye pase mizè avè m mesye. Pase m te dwe yon gwo vòlò, m te dwe yon gwo kidnapè, m te dwe te mache gwo vant pitit fi moun pou m pa t okipe yo. Men pa gen yon fi ki ka moute rezo sosyo a ki te di m te pran jivinite l oubyen m te gwo vant li, oubyen m te vòlè yon lajan l, oubyen m te prete yon lajan m pa t remèt. E pa gon nèg ki ka moute rezo sosyo a ki di bagay konsa. Pa gon nèg ki ka moute rezo sosyo a anba paj mwen pou di m te kouche madanm li m pa t pran l, m te vyole l, oubyen m te bay yon fi yon randevou m al nan otèl avè l m te kouche l m pa t peye l. Non. Sa vle di ke se fason sa pou Bondye te pase avè m, li pase avè m. Men jounen jodi a m anfas tout magouyè, men m avèk tout nèg ki serye. M anfas tout magouyè k ap blofe levanjil la, men m avèk tout nèg k ap fè yon bon travay nan sektè evanjelik la. Depi w se magouyè, ou deja pa zanmi m. Pase mesaj m ap bay yo se avili m ap avili magouyè. Se avili m ap avili magouyè, depi w gentan nan magouyè deja, w ap deja pa ka swiv mwen, w ap gentan alèji avè m. W ap gentan alèji avè m, w ap gentan bouke tande m. W ap gentan wè m ta mouri deja. Men frè m, pa gen nèg ki ka touye m la si Bondye pa bay pòt. Ou ka touye m, e menm lè w ta touye, w ap touye kò a, w pa ka touye nanm nan. Paske nanm nan gentan kache nan men Bondye deja. E nanm nan gentan repoze lakay Bondye. Paske m se setyèm pitit, le chif 7 vle di lapè. Nanm mwen gentan gen lapè lakay Bondye, nanm mwen pa ka pèdi ankò. Nanm mwen pa ka pèdi paske nanm mwen gentan repoze deja. Ou mèt wè m sou tè a la, e ou pa bezwen enkyete m, men tout afè m gentan ranje anlè a. E vwayaj mwen, tikè m gentan achte deja, se vwayaj mwen k rete pou m fè l. E sa k fè m pa gen anyen pou m pè pale, paske tout afè m gentan ranje deja. E plas mwen an gentan prepare deja, m pa gen anyen ki kapab enpeche m pale, paske tikè m gentan achte deja, e avyon an gentan disponib deja, se dat la m poko genyen. Se dat la m poko genyen, sa pou m vwayaje, m poko gen dat la. Men tout afè m gentan prepare deja. Kote pou m al pase letrènite m gentan prepare deja. E ou menm ki santi w nan chemen an, ou santi w poko ka di pawòl sa yo, e mande Bondye pou w kapab di yo yon lè. Paske menm jan apot Pòl te di, j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé mon course. E m poko ka di, e m poko ka di, e m konba bon konba, m nan konba toujou. Men m santi ke m nan fon batay, m santi ke m prèske ka di l mwen menm. M prèske ka di l paske m ap batay lontan. Depi sou 12 ane, kounye a m gen 37 ane, si m pa vòlò, l ap difisil pou m vòlò. Si m pa t gon pitit deyò, l ap difisil pou m genyen l. si m pa t marye de fwa, l ap difisil pou m marye de fwa, paske kounye a la m vin reprezante kòm yon pwason ki fèt nan lamè. M se yon ti pwason ki fèt nan dlo sale, sa vle di ke m pa vle dlo sale a ankò. M se yon ti pwason ke, m se yon ti pwason ki fèt nan lamizè, m pa ka pè mizè ankò. Sa vle di ke gen anpil bagay la e ki pa ka rale m ankò. Paske m abitye a mizè a. Sa vle di mizè a pa fè m pè ankò. Mizè a p ap fè m kriye ankò. Mizè a p ap fè m rele ankò. Mizè a p ap fè m dekouraje ankò. Paske m abitye avè l. Gen yon maladi lè l pran w, ou rele anmwe, ou al lopital, tout sa w fè ou pa janm ka geri. Gon lè maladi a pran w, ou vin blije w ap soufri men w prèske pa ba l valè ankò. Ou pa fè gwo bri w te konn fè yo paske w kòmanse abitye avè l. Se pa fè l pa fè w mal, li fè w mal men w kòmanse abitye avè l. Sa vle di gen anpil bagay mizè pa ka fè m fè paske m paske m abitye a mizè a. E pa kòmanse abitye non, men m abitye avèk mizè a. E nan e nan sitiyasyon m ye la, pale mal pa fè m pè ankò paske m abitye avèk pale mal la. E nan sitiyasyon ke m ye la, afè moun di yo pa avè m nan, e e sa pa fè m pè ankò, paske depi sou 12 ane m pa t gen yon moun ki te kore m, e Bondye fè wout avè m. Sa vle di, si w dakò avè m, glwa a Dye. Mèsi Bondye, paske fò Bondye met moun sou wout mwen tou, ou avè m, mèsi Bondye. Men si w pa avè m tou, sa pa enkyete m. Sa pa enkyete m. Yon pastè ki ta di e li pa dakò pou m preche legliz li, sa pa enkyete m. Sa pa enkyete m, chak ayisyen m kontrave nan lari m apreche yo. M apreche yo. E pi gwo gras Bondye fè pou mwen ankò, bon, m ka, m kapab di w pi devan la, sa vle di ke m ap an dirèk tout tan, paske Bondye nan wout pou l ban m radyo pou m preche levanjil. Kounye a m gen dwa pran yon priz la, m gen dwa pran yon priz la, m gen dwa, m gen, kote m ap pale la, sa vle di ke m gen dwa pran yon priz la m ap pale la, men pi devan Bondye di li pral ban m kontè pa m. Bondye di, li pral ban m kontè pa m, li pral ban m radyo pa m. Sa vle di ke maten m ap ka pale, apremidi m ap ka pale, aswè m ap ka pale, depi m fin sot travay, se pale m ap pale. Se pale m ap pale, se preche m ap preche, paske mesaj sa a rele mesaj dènye tan ansyen levanjil la. Levanjil, sa se levanjil ansyen an m ap preche la, paske se yon dènye tan gen yon bagay ki gen pou pase la. Paske Bondye di lè l pran detèminasyon pou l fini avèk yon pèp, si pèp la pa pran konsyans l ap fini avè l. E si pèp la pran konsyans, li p ap fè sa l te gen lide pou l fè avè a. E Bondye pran yon detèminasyon twòp san koule Ayiti, paske Bondye pa gen bèl lè, lè san koule Ayiti, depi lè san, depi lè san, Depi lè san Abèl te vèse sou latè, e Bondye te modi latè, Ayiti se yon peyi ki madichonnen, madichonnen, madichonnen. E pa sèl madichonnen senpleman, li, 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 li lendi madichonnen, li madi madichonnen, li mèkredi madichonnen, li jedi madichonnen, li vandredi madichonnen, li samdi madichonnen, li dimanch madichonnen, li madichonnen tout jou, tout lane nèt. Ayiti madichonnen depi sou premye jou rive a 365 jou a, oubyen 366 jou a, l madichonnen tout jou yo nèt. E Bondye pran detèminasyon pou l fini avèk. Bondye pran detèminasyon pou l fè yon netwayaj nan nasyon ayisyen an. Depi se sa k pran konsyans, l ap kite yo. Men depi se sa k mete yo, yo pa vle avanse a travay la, yo pa vle mete men ladan yo, Bondye ap fini avè nou. Kèlkelanswa peyi w ye, ou pa chape, ou p ap chape. Paske se ayisyen w ye. Depi w te gen tit ou na ayisyen, Bondye ap maye avèk nou tout. Paske nou tout koupab. Sa k ap pase nan sektè evanjelik la, nou tout koupab. Sa k ap pase nan peyi Ayiti a, nou tout koupab. Pa gen, pa gen nèg k ap vin pran pòz yo pa nan anyen. Mwen menm tou, m te ka di m pa nan anyen. Paske depi sou 12 ane, m pral gen nenpòt, nenpòt 15, 15 a 17 ane m p ap viv Ayiti. M p ap viv Ayiti depi 15 a 17 ane, m ap viv nan peyi moun, madanm mwen isit avè m, pitit mwen avè m. Sa Ayiti ta konsène m? Non! Sa k ap pase a, l konsène tout Ayisyen. Li konsène tout Ayisyen, m ka, madanm mwen ka avè m, pitit mwen ka avè m, men m gen yon frè m, mwen m gen sè m, m gen manman m, m gen fanmi m, m gen pèp ayisyen an ki se nasyon pa m ke m renmen anpil. E, e se pa kounye a m lidè pèp ayisyen. E pa kounye a mwen lidè pèp ayisyen, m gen 13 ane ke m lidè pèp ayisyen. Pase m di nou m gen 13 ane e nan ministè m gen 13 ane tou pèp ayisyen ap chita devan m e m ap anseye yo la parole de Dieu. E pa e pa sou Facebook la, e pa sou YouTube la nou nou wè m, e pa YouTube ki parèt avè m, e pa Facebook ki parèt avè m. Alò ou ka fèk tande m pa gen pwoblèm ou ka fèk tande m, men lè w fèk tande m nan, lè w wè grenn nan plante a, lè w wè plan an plante lè l leve a se pa lè a l te e pa lè a l te plante. Sa vle di ke lè w wè plan an leve a, li te anba tè a anvan, li te gen yon nonb de tan. E m te gen yon nonb de tan pou m te fè, pou m t ap chèche prezans Bondye, m gen yon nonb de tan pou m te fè, e pou m t ap chèche Bondye, e tout bagay soti dirèk. Paske m al lekòl sou 13 ane, m gen 13 ane nan ministè, e yo te fè yon pwomès sou tèt mwen, li konpli sou 13 ane. Lè m poze kesyon, m mande, e poukisa tout bagay, e lè m poze Bondye kesyon, m mande l poukisa tout afè m, e sou 13 ane, 13 ane a, li di m konsa, e pèp Izrayèl la m gen pou m jije l. 12 tribi ann Izrayèl m gen pou m jije l, e sa k fè l mete yon ane anplis mwen, paske m ap parèt pi gwo pase pèp Izrayèl la, paske lè l chita sou twòn li an, l ap bezwen pou l rele nou pou nou jije 12 tribi ann Izrayèl la, m ap la ansanm avè l, e sa k fè l fè tout afè m sou 13 ane. 13 ane m al lekòl, m gen 13 ane la nan ministè, e m gen yon pastè ki te pwofetize sou mwen, te di m gen pou m bay sentsèn, m bay sentsèn sou 13 ane. Paske m gen pou m jije pèp Izrayèl. Si m gen pou m jije pèp Izrayèl, e pa pèp ayisyen m p ap jije. Si m gen pou m jije pèp Izrayèl, yon pèp, e Bondye pase anpil mizè, alò, lè w vin byen gade tou, pèp Izrayèl, pèp Izrayèl avèk pèp ayisyen vin menm bagay. Mwen, sa k fè m pa di se pèp ayisyen, se pèp Izrayèl, se paske si w poze m kesyon, li pral mande pou m al nan chèche ti liv rechèch, e Labib fè m konnen, li ban m de zam. Paske m di tout nèg ki gen ti liv an kachèt, tout sou magouyè. Li ban m Bib, li ban m Chan desperans. Men lè m tande nèg yo ap, lè m tande gran yo ap pale, yo di pèp Izrayèl se pèp ayisyen, m pa ka di ni wi, ni non, kounye a l pral mande pou m al chèche fè rechèch, e Labib di w konsa, e tout moun k ap chèche pou asire lavi yo, y ap pèdi yo. Tout nèg k ap dekoupe Labib, k ap ekri ti liv, w ap pèdi lavi w. Tout nèg k ap chache non ansyen granmoun lontan, Labib di w n ap pèdi lavi nou. Paske vye diskisyon sa yo, e vye diskisyon san sans yo ye. A, ap chèche lavi kache de Jezikri, sa yo rele pèdi tan. M pa gen anyen pou m wè avèk lavi kache de Jezikri. M gen pou m wè de lè Jezi, m gen pou m wè de 33 ane Jezikri te fè a. La, e, dat Jezikri te kòmanse ministè l, a dat li vini, se sifi, se twòp. M pa gen bezwen pral chèche lavi kache de Jezikri, se si se lòt bò, bann kwèt makwèt, sa yo pa enterese, ay moun pèdi tan k chache bagay konsa. Ou menm ou gen tan pou w chèche yo, chèche yo. Men mwen menm, pou sa m wè nan Bib sa a la, menm lè m ta gen 5, 6 ane, 7 ane, m ap preche la, mesaj mwen p ap janm fini, kounye a m pral chache met sou tèt mwen toujou. Ay, m pa gen okipasyon bagay konsa. Pase, mwen menm, mwen m konekte anlè mèt la, lè mèt la bezwen fè yon mesaj pase, epi l bon mwen. Li gen dwa bon mwen nan dòmi, li gen dwa bon mwen kote m ap travay, li bon mwen. Se sa ki enterese, sa vle di m p ap janm pa gen mesaj pou m pa preche. Se sa ki enpòtan pou mwen. E m mande nou nou menm e pèp ayisyen e fè mesaj la mache e pataje l pou mwen, mete l mete l kote nou kapab mete l pou mesaj sa a rive nan zòrèy e Bishop e Gregory Toussaint avèk popilasyon ayisyen an. E m gen yon show tou e ki fèt e ki fèt e ki gen moun k ap dirije show a se e Akenson Tololo m gen pou m rele nan radyo a dimanch epi pou m voye mesaj la pou m di l fè mesaj sa pase pou mwen. Sa pastè Gregory e Bishop Gregory fè a pa bon pou l rekontinye l ankò. Li pa bon e si l pa rekontinye l pou pyès moun pa mache ansanm avè l e paske se inisye l ap inisye pèp la nan dyab ankò. Pelerinaj sa e pelerinaj li ye. Sa l ap fè la e pelerinaj li ye Ayisyen pa bezwen bagay konsa Ayisyen bezwen pou nou chita pale pou nou pran yon dat pou n al minote baka epi fini nou fin minote baka pou nou prezante yon òm de Dye nan pou nou prezante yon òm de Dye pou nou mande eleksyon epi pou tout moun mete ansanm pou tout kretyen vote epi lè fini m ta panse pa m ta panse pou yon moun pa ta fè lapè a Kris pou l pa ta vote yon òm de Dye m ta sante sa sa ta pi mal pase bèt ki nan savann paske valè tan pèp payen gen y ap dirije anyen pa janm mache anyen pa janm mache pou ta al vote payen ankò n ap pran yon chans nan yon òm de Dye pou nou wè e se si yon dènye chans. Si òm de Dye a pa ranje peyi a Bondye ap fini a nou tout nèt. On dènye chans nou gen la, on dènye chans. An nou jwe jwè kap choute a, jwè ki gen balon pou choute a, e an nou ranje l. E se si Bishop Gregory Toussaint se ou ki gen balon an, se ou kap choute penalite a. Se ou ki gen balon an nan men w, se ou kap choute penalite a, si nou wè w kanpe kwochi e pou nou di w kanpe dwat. E si nou wè w pa pran distans ou kanpe pre balon an e pou nou di w fè bak, fè bak pou tire balon an fò nan kan sou gadyen an epi pou gòl la gòl. Pase depi w rate balon an nou tout pèdi pase se yon ekip nou ye. Mwen, e sa k fè m t ap byen kontan si w ta poze kandida pou, alò m pa ka di m ap voye w non, alò si se ta yon kanpay w ap fè. Pase jan w gentan gen, ou deja gen tout pèp ayisyen an deja nan men w deja, e pou di w ap kreye yon fason pou tout moun nan kèlkeswa peyi l ye pou l vote. Sa e gran timoun mwen ye, si se yon eleksyon ou deja prezidan. Si se yon eleksyon w ap fè, ou deja prezidan, si se yon kanpay ou deja prezidan. Wi, e se sitou nou dakò pou dirije nou. Mwen m pa konnen pou lòt mesye yo, si yo dakò, mwen m dakò pou dirije pèp ayisyen. Paske ou gen konesans pou sa. E ou antre gwo kote, ou wè peyi k ap fonksyone, gen anpil nèg, se lè ke yo fin eli, yo vizite peyi etranje, nèg sa yo ap vòlò kòb Ayiti pou y al fè byen lòt peyi, paske yo egare, yo etatad lè yo rive nan lòt peyi, yo pa t konn vwayaje. Men ou menm, ou gen 2 tan nan peyi etranje, ou konn sa k rele peyi etranje, pa gen anyen blan pral ofri w ki pral fè w djèdjè, ki pral fè w livre pèp ou a bay blan yo pou richès. Ou konn sa k rele lajan, ou manyen lajan, ou manyen gwo lajan. E se jan de nèg sa yo nou bezwen nan peyi Ayiti tou. Nèg ki mache, ki vwayaje, ki wè peyi fonksyone. Paske gen nèg yo, se pa ka yo pa ta ka dirije peyi a, men yo pa gen konesans pou sa, yo pa mache, yo pa wè anyen. Yo pa wè anyen, yo pa mache, yo pa wè. Lè yo vin wè a kounye a depi se sa Ayiti gen yo vòlò yo pou y al fè byen nan lòt peyi. Epi poutan, Ayiti ou te ka ranje l pi byen pase lòt peyi yo. Men sitou, si se yon pelerinaj w ap fè, Bishop Gregory Toussaint, pèp ou ta wè k avè w la e pase je yo pete. Si w pa ta rele pou eskize e sou rezo sosyo pou eskize tout 5 don de ministè yo, e se paske pèp la, pèp la djèdjè, pèp la ap chèche kras. Se paske pèp ayisyen ap chèche kras, men yo p ap chache gras. Mwen menm m ap chache gras, mwen m p ap chache kras. W ap gen pwoblèm avè l, paske majorite nèg se kras y ap chache. Majorite nèg se kras y ap chèche. Se yon zo y ap chache pou yo souse. Mwen menm mwen m pa bezwen zo pou m souse, mwen m bezwen pla. Sa vle di ke yon nèg ap mal pou sipòte m, paske kounye a nèg yo wè pla a, e pla a twò difisil. E mwen se pla m bezwen mwen menm. Se pla m bezwen, e sa fè w wè tèlman m bezwen pla, e m t ap di sa samdi a, chak legliz m pase, depi m konnen yon fi te gentan pase mennaj deja m pa nan koze avè w ankò. Se sa k poko pase mennaj menm nan, se sou li m ale mwen menm. E lè m rive pastè yo di, oh, sa poko gen renmen non, sa poko, m di se sa a m bezwen menm, sa k poko gen renmen an, se sa m bezwen. Se sa m bezwen, sa k fè m al mande pastè, m mande pastè yo sa, pou m ka konnen kèk enfòmasyon. Paske depi l te di m li te pase renmen deja, mwen m p ap pot tèt mwen ale. Sa vle di ke ou wè m se yon nèg, mwen se pla. E, m se pla, menm si m se yon nèg, men longè zòrèy mwen, men longè, m al lekòl sou 13 ane, menm fòme m pa fòme menm. Ou konprann? Sa vle di ke menm anpil konesans m pa genyen. Men, mèt la sou do m. E, bra dyòl mwen long se vre, men longè fèy zòrèy mwen, men mèt la sou do m, depi mèt la sou do m, m ka mache sou glou. Lè mèt la pa sou do m, m pa ka mache sou glou, lè mèt la pa sou do m, m pa ka al koze a fi, a fi k poko pase mennaj, a fi k tifi, men depi mèt la sou do m, depi se sa k tifi anndan legliz la, m ap koze yo pase mèt la sou do m, m vle mache sou glou. E m di Bondye mèsi. M di Bondye mèsi, Bondye fè m jwenn pla. Byenke l te anpil difisil vre. M di Bondye yon gran mèsi. E menm si m pa t ap, menm si m pa t ap jwenn pla, men l t ap difisil pou m te jwenn yon zo, paske m pa t pati dèyè zo. E m swete ke nou menm pèp ayisyen louvri zye nou. Sitou nou menm de ti grenn sa k ap koute m nan poko antre nan mach la. Nou menm de ti grenn sa k ap swiv mwen an, gade bagay yo lwen men poko antre ladann. Pase Bishop Gregory pa ka bay Ayiti delivrans. Li bezwen yon ti David, si m pa ta di yon ti David, li bezwen sèvitè Bib kreyòl la. Li bezwen m. Li bezwen m. Pou l pa ta bezwen m, sof ke Bondye ta bay yon lòt moun plan. E pou moun nan bay plan, pou moun nan ta bay plan, e fò l ta rele, e te mèt an dirèk sou paj mwen, men pou l ta ekri men plan, men plan Bondye ba li, epi m ap wè si e menm plan li ye. Si e pa menm plan, swa mwen m nan manti oubyen l nan manti. Pase pa ka gen, pa gen, pa ka gen 2 plan. Pa gen kay k ap fèt ki gen 2 plan, l ap gen yon sèl plan, apre l ka gen yon lòt plan. Si se sa Bondye moutre m nan, se sa, se sa l di m, m ap di wi monchè, yo pa bezwen m ankò paske plan an nan men w. Men, si tout fwa sa l ap di m yo e pa sa Bondye di m, m ap di monchè ant nou de a gen nou youn ki manti. Paske mwen Bondye ban m plan an. Plan pou delivre Ayiti a lwen mwen, men Bishop Gregory gen tè. Bishop Gregory gen tèren nan men l, men l pa gen plan. Mwen menm, mwen m gen plan, m pa gen tèren. Sa m vle di pasi pala. Bishop Gregory gen pèp la nan men l, men l pa gen plan pou l delivre Ayiti a, l pa nan men l. Mwen menm, mwen m gen plan pou m delivre Ayiti, men m pa gen pèp. Kounye a sa pou nou fè, premye mesaj ke m te preche sou paj mwen an, an nou antann nou. An nou chache antann nou, chache rejwenn avè m. Chache rejwenn avè m e pou nou kapab antann nou, pou nou pote yon solisyon pou Ayiti. Paske si ou menm ki nan peyi Ozetazini k ap byen pase, si gen yon nèg k ap byen pase nan Ozetazini se ou menm. Bon Ayiti konsène w. E pa vre? Ayiti konsène w. Bon ki dire mwen menm ki nan Chili fredi ap touye m e tout Ayisyen fin kite Chili, mwen m pa ka kouri paske m pa jwenn modepas la, m pa ka kouri. Bon si kounye a la Ayiti enterese w, mwen l plis enterese m pase w, paske w ap byen pase l enterese w. Mwen menm m ap mal pase m ta vle tounen, sa vle di ke mwen m plis ka livre m nan batay pase ou menm. Paske m plis nesesite. M pa ka kouri, e tout moun ap kouri, m pa ka kouri kite Chili, paske mèt la pako di m deplase. Men, lontan ou te konn, lè ou rive nan yon biwo, sitou biwo amigrasyon, se Ayisyen senpleman ou te konn jwenn, kounye a lè ou rive ou ka jwenn 3, 4 grenn Ayisyen. Paske tout Ayisyen kite peyi Chili, paske Chili pa ofri nou anyen. Mwen m ta kouri vre, men madanm mwen la vle pou kouri, m di si l ap kouri l mèt ale, mwen kite m. Paske m pa, paske kouri a pa solisyon pou mwen. Paske tout moun ki kouri ou gen pou bouke. Si bouke, si kouri pat gen bouke li tap twò bèl. Tout moun ki kouri anvan lè, ou gen pou di si m te konnen. Mwen menm m gentan konnen yo deja, sa vle di m pa ka kouri anvan lè. M pa ka kouri anvan lè, fè mesaj la rive. E sèvitè Bib Kreyòl la, se mwen menm, Frè Luckson Joseph. M pa kache dèyè bra pou m voye wòch. M pa moute sou lòt paj moun pou m fè mesaj la pase, m fè l pase sou paj pa m. E se si m ap pèsiste, m ap pèsiste, m ap pèsiste, m ap pèsiste toujou. E m ap pèsiste toujou, e m di w m gon show m ap rele dimanch si Dye vle, pou m fè vwa m pase, paske m pa konn kache dèyè bra pou m voye wòch. Si m ap bay yon nèg yon kout wòch, m parèt devan l, mwen m ba l yon kout wòch. Si yon moun di m yon bagay ki pa bon de mwen, mwen menm m tou di sa w di a, ou manti. Ou manti, m pa konn kache dèyè bra voye wòch. Sa m ap di w la, m tou kanpe devan w m di l, m pa nan pase yon, m pa nan pase dirèk, m pa nan pase sou kote, m pa nan bagay konsa, m pa nan rele w dirèk. M voye odyo ba ou, e depi m voye odyo a ba ou, m di si w vle w mèt voye l bay moun nan tande l. Ou mèt voye l bay moun nan tande l, paske si w ta voye l bay moun nan tande l, li t ap pi bon toujou. Ou di mwens ke, e pou plis tande nou ka pa wè m di men sa m tande w di men sa m tande w fè, tèl bagay, tèl bagay. M pa konn pè moun mwen menm. M pa konn pè moun. Premye sa Bondye, depi lè Bondye potko rele m, m pa t konn pè moun. E pa kounye a m ap pè moun. Depi piti, depi piti m gen konesans, pi gran frè m, pi gran sè m pa t janm ka kanpe devan m pou yo bat mwen. Pou yo bat mwen, pou yo kanpe pou yo bat mwen pou m pa fè yon bòt sou yo mwen menm. Pou yo bat mwen pou m pa fè yon bòt sou yo, se manti. Se manti, bon menm manman m, papa m kale m se anndan kay pou y al kache. Paske m ap demoute yo anba kout wòch, sa vle di ke m se yon nèg m pa pè moun depi piti. E pa, m se yon nèg depi nan vant Bondye, Bondye chwazi m kouwè David, sa vle di m pa pè pyès Golyat. M pa pè pyès Golyat, m se yon David depi piti, m pa pè pyès Golyat. E pa kounye a, sa vle di ke mesye, nou konnen m pral pè nou. Sè Lovely Beauvrem, nou salye w trè byen a la glwa de Dye. Ke gras Bondye kontinye kouvri w pitit fi m. Men ou pa bezwen konnen m pral pè pyès moun. Ou pa bezwen konnen m pral achte figi pyès moun. Sa vle di ke m ap preche levanjil, nou tande m, Bondye ap beni m. Nou pa tande m, Bondye ap beni m. Nou resevwa m, Bondye ap beni m. Nou pa resevwa m, Bondye ap beni m, paske sa l di m fè a, m fè l. Se si m pa fè l, m gen pwoblèm. Men depi m fè l, m pa gen okenn pè pou m pè. E DG radyo a, n ap mande pou w kapab avanse silvouplè. M pa gen okenn anyen pou m pè. Jeremi 18. Jeremi 18, vèsè premye a 12. Krich ki t ap fèt la pa gen fòm. Bagay w ap fè la a Gregory Toussaint, sa pa gen fòm. Men si w vle, ou ka kraze l, ou ka ba l fòm. Men sa w ap fè la, sa pa gen fòm ladan l. Ou pa rele pyès moun, ou pa pale, ou chache kòlèg ou, chache ekip ou. Pa gen ekip nan bagay Bondye. Nan bagay pè, nan legliz ou gen ekip. Nan legliz ou gen ekip, ou gen ekip, ou gen ekip pastè pou w rele, pou vin preche pou ou. Men popilasyon ayisyen pa gen ekip. E sa k ap pase a konsène tout popilasyon ayisyen, menm bòkò yo, menm manbo yo, konsène tout. Paske nou tout se ayisyen nou ye. Lè Bondye ap manyen, l ap manyen avèk nou tout. Se pa ou menm senpleman Bondye pral manyen avèk, pral manyen ak tout pèp ayisyen an nèt. Sa vle di ke si n ap fè yon bagay, an nou chita. Penalite a la, e an nou chita pou nou wè ki nèg ki ka choute penalite a. Paske se apati de penalite sa a, nou pral konnen swa nou reyisi oubyen nou elimine. E se yon sèl grenn penalite k rete. Se yon sèl dènye chans Bondye rete. E sa l di la a wi, li di lè m pran detèminasyon pou m peyi yon, pou m fini avèk yon peyi, men si peyi a pran konsyans, m p ap fè sa m te gen lide fè ankò. Si nou menm pèp ayisyen pran konsyans, Bondye p ap fè sa l gen lide pou l fè avèk pèp ayisyen an. Men si nou pa pran konsyans, l ap fini avèk nasyon sa a nan mitan tout je pèp, paske nou se yon move plan nou ye. Nou menm pèp ayisyen nou se yon move plan nou ye, sa n ap fè yo pa bon, e sa k fè nou gaye tout peyi paske nou se yon move plan nou ye. E sa k fè pa gen peyi nou rive, yo ba nou respè paske nou se yon move plan nou ye. Nou se yon move plan e tout nasyon pè nou, e sa k fè m di w yon ayisyen k al nan legliz blan, e pase sa pa gen lide, sa pa li labib. Sa pa li labib, sa pa fè, sa pa fè, sa pa fè nouvèl, paske si l t ap fè nouvèl fò l ta konnen tout nasyon pè nou. Ou menm, ou menm ki nasyon ayisyen ou pè ayisyen alò w ta panse blan pa pè w, blan pa mete w deyò, li pè pou l mete w deyò paske l konnen w ka, ou ka, ou ka tire sou yo. Yo konnen w ka anndan legliz la ou gen kouto, ou gen manchèt, e sa k fè lè, lè, lè nou parèt legliz, yo ka ba nou plas, paske yo konnen nou menm nou renmen goumen dèyè plas, nou ka touye moun a kout poud, yo ba nou plas pou nou santi nou lakay nou, men yo pè nou. Pa di m sa, yo pè nou. Yo ba nou plas pou nou ka santi nou alèz pou nou ede yo travay, men yo konn se mechan nou ye, se kriminèl nou ye. E si nou pa t kriminèl, nou pa t ap kraze Ayiti konsa. E kounye a, si nou pa, si nou pa kriminèl vre, an nou tout mete men n ansanm pou nou pote boure, pou nou bay Ayiti yon solisyon. An nou tout pote men, an nou tout pote boure. Afè nèg kap di kretyen pa al nan eleksyon sa e grimas li ye pawòl sa espire kounya se e pastè se òm de Dye ki pou dirije ayiti pou ayiti libere pase jan bagay la ye la jan bagay la ye la gon dènye chans Bondye ba nou an nou chita pale pou nou wè ki jwè k pou choute penalite a. An nou chita pale pou nou wè e ki nèg kap choute dènye grenn penalite a, paske depi grenn penalite a pa gòl nou echwe. Nou echwe e nou echwe nèt. Nou echwe pa gen reparasyon ankò. DG radyo a silvouplè avanse pou nou. On sèl grenn penalite. Pastè Gregory Toussaint nou mete w pou w choute grenn penalite a. Men se si w vle. Si w pa vle n ap chwazi yon lòt moun. Bondye ap ba nou yon lòt moun e pou nou chwazi pou choute grenn penalite a. Men depi sou jan w kanpe sou grenn penalite sa a la kè nou sote. Depi sou jan w ap mache pran kòlèg ou sa e ou pa fon ou pa fon 3 4 5 mwa e e a Fanos pase ou pa m pa konnen konbyen pastè w rele mwen pa mwen mwen ou pa rele m mwen menm ou pa rele m e mwen m gen sekrè nan men m mwen menm. M gen sekrè, e e pa bliye m di w m bay tèt mwen pou David. Golyat, Golyat dyab ki Ayiti yo se mwen k pral kanpe anfas yo. Ou menm ou mèt kanpe devan nèg a sapat yo, ou mèt kanpe devan nèg ki a kravat yo, mwen m ap kanpe devan dyab yo, m ap kanpe devan, m ap kanpe nan bitasyon yo. E m di nou m pral salye tout sen yo, tout sen ki Ayiti yo fò nou salye yo tou paske se Ayiti yo ye, men m pral salye yo avèk le le 700 kout le 7 le sang de Jezi. Se konsa m pral salye yo le sang de Jésus biw le sang de Jésus dife si w se si w se sen vre ou pa ka pè dife si w se sen vre ou pa ka ou sen tout bon vre ou ou pa ka pè le sang de Jésus Christ e m konnen le sang de Jésus Christ gen 2 faz pou moun ki anba le sang de Jésus Christ le sang de Jésus Christ reprezante yon alkòl lè l tonbe sou li li fè kò l fre li glase kò l. Men le sang de Jésus Christ gen yon lòt yon lòt faz pou moun ki blese. Depi l tonbe nan malad la e pou moun nan ap vole anlè paske l kontre avèk yon maladi. Alò si se an sen, lè n ap di le sang de Jésus l ap danse kote l ye a. L ap danse kote l ye a paske l anba sang de Jésus. Men si l pa anba le sang de Jésus Christ, l ap boule, l ap bay peyi a souf. L ap bay peyi a souf paske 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 nou pral pran detèminasyon. Nou pral pran detèminasyon, manda dyab la bout an Ayiti. Dyab la gen tèl twòp tan l ap dirije Ayiti, kounye a la nou pral sezi manda a nan men l. Labib fè nou konnen Satan anchene, men daprè jan jan l ye a, genlè Satan lage, kounye a nou pral anchene l kounye a. Menm si li te lage. Sa Bondye fè nou konnen Satan te ma nan prizon pou 1000 an, men daprè jan n ap fonksyone, e Satan Satan boule 1000 an l la deja. E kounye a nou pral met kòd, nou pral met chenn nan kou l, nou pral anchene l kounye a, paske l e e jwi e jwi l t ap jwi, se renye l t ap renye, e li pran tan l nan deja. E kounye a nou pral met chenn nan kou l, kounye a nou pral anchene l pou 1000 an, men l te lage. Satan te lage, l t ap kraze brize, men kounye a nou pral mete chenn nan kou l. E m mande w pi gwo sèvis ou kapab fè pou nou, e fè vwa nou rive e nou menm tou nou gen plizyè e show nou pral bat pou nou patisipe pou nou rele tou e pou nou kapab fè vwa sa rive pi lwen e pou popilasyon an kapab konnen e pou yo pa mele men sèl bagay nou menm ti grenn sa yo ki gentan anba paj mwen pa mele nan bagay sa poko mele poko mele paske si nap swiv mwen e si nap tandem e byen menm si m pa pastè nou men se paske nou konnen nou ka jwenn kèk bagay ki kapab aranje nou poko mele nan bagay sa ti grenn sa yo k anba live mwen an la e poko mele nan bagay cho sa kap fèt la paske cho a gon men kache si w wè pa si w wè Bishop Gregory pa pran e tout radyo pou lap mande eskiz gon men kache gon men kache gen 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 yon wòch nan menn tou e tout men kache gon wòch. E poko antre nan zak sa. Poko antre, poko antre, e sa kap fèt la Bondye ka libere w a tout fanm ou. Poko antre. E se mesaj sa ke nou pote pou e se la ke nou rete. Se la ke nou rete, poko antre, swiv toujou. E gad, swiv toujou, kite kite bagay yo, kite kite balon an woule toujou. E paske mwen map swiv, mwen nan lapriyè, men sèlman mwen m di w m poko ka antre. Batay la konsène m se vre, men yon senp ti kesyon map poze e Bishop Gregory Toussaint eske se pou pèp ayisyen an wap travay vre? Se menm jan David te di se yon senp ti kesyon map poze avèk wa a e kisa yap bay moun nan si l touye Goliath? Men kesyon map poze w avèk Bishop Gregory Toussaint ki reprezante wa pèp ayisyen an, sitwayen pèp ayisyen an, Eske sa wap fè a vre se pou Ayiti wap fèl oubyen se inisye wap inisye Ayiti oubyen se se kontra wap renouvle avèk moun envizib? Si wap renouvle kontra avèk moun envizib kontinye frèm. Kontinye kontinye fè pelerinaj ou. Men si se pou Bondye wap travay rele tout 5 don de ministè yo mande yo eskiz epi pou nou chita pale menm si pa telefòn an dirèk epi pou nou konnen kisa pou nou fè pou nou bay Ayiti yon souf. Se sèlman la ke nou rete. Ke gras Bondye kontinye kouvri nou e fè mesaj sa a mache e konsa pou lemond antye ka tande l e pou pèp ayisyen an ka louvri je yo pou yo sispann mache dèyè kras men pou yo mache dèyè gras anvan yo antre nan yon dans pou yo danse pou yo ka konnen pridans la o non de Jezi.